Men bagay la m t ap pale nou an la sosyete. Men li la, men l sou ekran la. Fè zoom sou li, men l la. Materyèl sa yo. Mezanmi, gade, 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 gade non peyi a. Men ni wi, men nèg, sa w tande nèg yo ap di w plip, plip. Men gogo a, boul barèt gogo a. Sa di l pral fè plizyè. Yo jwenn nan konntenè a, gen yon fizi barèt de kalib, an mwen, wi, barèt de 50 milimèt. Plizyè gen atè a la. Ou pa wè de misye pale, barèt la l pale. E nèg yo te okouran zam sa yo t ap vini. Ou pa wè, avan yè la wi, Plip Plip te gentan anonse sa ap rive wi, yo ap rive. Branche telefòn ou, vin gade avè m nouvèl la. C'est l'information du jour. Èske n ap chape nan peyi a? Enfòmasyon an men l sou ekran an, sè ke jan n ap gade la a, genyen otorite dominikèn yo ki sezi, ki konfiske materyèl sa yo. Mezanmi, gade, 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 gade non peyi a. Ladwàn detekte 36 mil kapsil, men yo sou ekran la, 36 mil, 36 mil de diferan kalib. Ki kote? Nan Haina, Haina ki se on pò an Repiblik Dominikèn, talè m pral ba n ti detay plis sou li, e ki destinasyon yo? Se Ayiti. Ki destinasyon m di? Ayiti. Dekouvèt sila a, li fèk rejwenn 37 lòt zam ke yo te sezi avanyè la m te montre nou nan menm pò sa a. Koute. Direksyon Jeneral dè Dwàn an Repiblik Dominikèn yo fè sezi sa a. Ajan Direksyon Jeneral Dwàn yo, yo detekte 36 mil kapsil diferan kalib, gen ladan l 18 chajè de fizi, tande wi, 18 chajè de fizi, gen 13 chajè de kalib 9 milimèt, gen yon chajè fizi kalib 50, Men ni sou ekran ke n pral gade talè. M50 sa, n a vin gade l. E sanble, men wè, gen 2 towo la, wè, 2 towo long ki la. Men kalib sa menm, talè n pral fon ti rete sou li pou montre w li. Se zam sa, plip plip, chak segond l ap pale de li a. E zam sa yo, wè zam bwa sa yo. M sur ke sa yo se sèd ki fè yo. Pa gen zam frajil konsa la sosyete. E plip plip gon kantite ladan l deja. Se prèv. Efektivman se la a yo sòti. Gen 2 opsyon, m te di sa, gen 2 bagay ki pase. Se swa nèg yo te aksepte, yo te konnen zam yo t ap vin Ayiti, yo te kite yo pase, oubyen yo potko gen mwayen pou yo te detekte yo. Tande wi, se swa yo pat vle, yo te jis kite l pase. Dayè, m te toujou ap di n sa, majorite zam yo ki pase, ki rantre jwenn nèg sa yo, sitou 400 mawozo, sitou nèg Kanaran yo, yo sòti an Repiblik Dominikèn. Vitelòm, etsetera. Ok? Sa di, gen 2 bagay ki anvizajab. Se swa yo te dakò l pase yo fè lajan an, oubyen yo potko genyen mwayen pou yo te detekte zam sa yo, paske yo pa mete yo kòmsi vizib konsa. Se de bagay ke yo kache, yo sere nan yon seri de bwat. Lè w panse se bal pèpè k ap vin Ayiti, alòske jisteman se zam frajil sa yo nèg y ap pote pou yo al pete fyèl pèp la. Aah! Se tris anpil. Yo jwenn 18 chajè fizi, 13 chajè 9 milimèt, yon chajè fizi de kalib 50, gen yon silansye e genyen yon etui fizi. Eben yo jwenn egalman 23 lòt zam, tande, kote yo t ap sòti? Ozetazini Damerik. Ozetazini yo t ap sòti pou yo ale Ayiti. Daprè yon kominike ki sòti, eben yo te detekte materyèl sa yo, se aprè enspeksyon ki t ap fèt. E koute, yo jwenn nan konntenè sa a yon fizi barèt, men l sou ekran, fè zoom sou li, yon zam ki frajil, menm si e pa yon zam ke nèg yo ka pote pou al tire. Se jis yon kote yo ka jis pozisyone l, epi li ka tire yon kèk katouch konsa. Nou te pale sou sa deja. Men se pa yon zam kòmsi yo ka tire full otomatik ki ka vrèman fè pè jan nèg yo vle fè l pase an. E fòk ou gen metriz pou jere zam sa, etsetera. Men se yon zam frajil li ye. Trè frajil. Ok? Mentnan, yo jwenn ladan l yon fizi barèt. 50 milimèt. Yo jwenn 17 fizi de kalib 7.62. Men yo men la wi. Pa gen pwoblèm. Zam lapolis pa genyen, se li y ap voye bay bandi. Achte, enben achte, achte. Yon fizi de kalib 9 milimèt, m ta swete Leta ayisyen vrèman travay an etwat kolaborasyon avèk otorite dominikèn yo. Paske tout bagay sa yo gon kote yo sòti, yo gen yon non, fò yo gade manifès lan, sou ki non yo sòti, kote yo sòti, èske se yon konpayi k ap vann yo, èske se yon patikilye, kòman l ye? Se la, se lajan k pèdi wi papa. Lè w pran 60 miltipliye pa 6000, 7000, 10000, ann di si e 60 miltipliye pa 10000, konbyen l bay la? Anpil wi. Oh, anpil lajan. Rete, w ajoute zewo dèyè l. Bon, konbyen l bay? 60 000 oubyen 600 000? M pa konnen. Men anpil kòb, anpil kòb. Donk, kòb pèdi wi. Kòb pèdi wi la, paske la, la, yo p ap bay li. E sa k dwòl la, la, lapolis dominikèn p ap bay li non. E li p ap bay li non. Bon, yo fin pran yon bagay konsa, w panse yo t ap lage l ba ou, papa. E bon, se yon peyi difisil. Talè yo ba ou li tounen kont yo ankò. 600 000 dola. 60, a di 60 zam miltipliye pa 10 000 dola, l bay 600 000 dola. Ou konprann? Paske pou yo fè, sitou kounye a zam yo vin monte, paske trajè y ap fè a pa fasil, pakou yo pa fasil. Sa vle di, atè a la a wi, pou sèlman zam, an nan 2 sezi sa yo, gen ant 500 a 600 000 dola atè a la nan zam sèlman. Bon dola wi. Yo pa piti non papa. Ban m wè, yo jwenn yon fizi kalib 9 milimèt, gen 5 pistolè Glock 9 milimèt, epi gen yon mitrayèz Uzi. Donk dekouvèt sa, jan m di an, se ke li jwenn 37 lòt zam ke yo te sezi avan yè, donk 37 plis 23, sa fè egalman 60. Enben, lasosyete, sitiyasyon an li parèt vrèman, vrèman konplike. Mentnan, si w ale sou Wikipedia, epi si w swiv kat jewografik e zòn AINA a, w ap wè machandiz sa a, li pa pou lòt nèg ke Plip Plip. Rezon an senp. Paske si w sòti nan pò AINA a, l ap mennen w Pèdenal. Donk, Pèdenal, Gran Gozye, Gran Gozye, Bèlans, Kay Jakmèl dirèk. Sonje m pale nou. Sonje mwen pale nou. Bon m repran sa m di w la. Ale sou entènèt la menm, tape AINA. Epi w ap wè ki trajektwa l ba ou. Sa di, si ou swiv kat jewografik la, ou swiv kat zòn nan, katografi zòn nan, ou gade l byen, w ap wè ke si ou sòti nan pò AINA a, l ap mennen w dirèkteman sou Pèdenal. E si ou swiv ou wout la, l ap mennen w sou Gran Gozye. Sa vle di, zòn Gran Gozye l ap mennen w sou Bèlans. De Bèlans, l ap mennen w sou Kay Jakmèl. De Kay Jakmèl, lè w nèg yo bezwen pran kontwòl Kenskòf la, w panse e blag li ye? Enben nou gwo timoun na konprann lasosyete.